bilten ofisyèl pou peryòd Pak lan deja lakòz gwo bouch louvri alòske pwofesè, polisye pa ta resevwa salè dènye mwa travay yo, menm lò gen yon gratifikasyon k al jwenn anplwaye Palè Nasyonal ak Primati yo. Wi, e donk Palè Nasyonal ak Primati ki gen 2 sikilè ki yo menm sòti, ki ta fè mansyon de enfòmasyon sila. Men konsènan senatè ak depite yo, enben genyen divès vwa jodi la ki deja leve pou denonse sibvansyon sa ki al jwenn palmantè yo pandan fèt Pak lan, kote chak senatè ta resevwa yon chèk 1 milyon goud, alòske chak depite resevwa 500 mil goud. Gen asosyasyon majistra nan depatman Sidès lan ki kwè lajan sa a te dwe al jwenn kolektivite teritoryal yo ki ta pral sèvi pou ranfòse yo. Jean Georges Blaise. Pandan twa ka moun nan popilasyon an pa fouti mete men nan bouch, kote kriz ekonomik la vin pi degrade, sitou ak dosye dola ameriken an ki koz pri lavi an tèt nèg, senatè ak depite sanble ap byen pase nan moman an, sitou pandan fèt Pak la, kote chak palmantè nan gran kò a benefisye 1 milyon goud ak 500 mil goud pou sila yo ki nan chanm ki pi ba a. Poukisa lajan sa a menm? Antouka, sa pa byen sonnen ditou nan zòrèy manm kolektivite teritoryal yo ki konsidere sa kòm yon skandal. Majistra Belans lan kòm responsab asosyasyon majistra Sidès yo ap fikse pozisyon l. Denois Lantenor. Se yon peyi k fonksyone alanvè, konstitisyon an klè, lwa sou kolektivite yo klè. Li di anndan meri yo, anndan komin yo, men ki moun ki òdonatè, men ki moun ki kontab de denye piblik. Les comptables de deniers publics, des deniers publics se les mairies. Se meri yo ki kontab de denye piblik, se yo ki òdonatè de Leta. Donk meri yo se yon sòt d'egzekitif li ye pou Leta, donk se egzekitif ki òdonatè, donk se meri yo ki dwe depanse lajan. Alòske fon kominal yo k ap reklame jiskaprezan poko janm debloke 6 mwa aprè rantre nouvèl ane fiskal la. Tou sa daprè majistra Denoil Jean Anténor pwouve pouvwa a pa bay sektè kolektivite a twòp enpòtans. Gon lajan ki dispoze pou majistra kominal yo devlope, pou yo, anfèt, envesti nan pwojè de devlopman ke yo te fè pwomès a popilasyon ki te vote nou. Men jiskaprezan, sa pa janm ka fèt. Gon mepri de minisipalite yo, piske nou tout nou dakò parapò a difikilte ki genyen nan tout peyi an. Imajine w menm grann komin yo, moun yo pa kontribye. Menm ke w fè pwojè mobilizasyon fiskal pou elaji asyèt fiskal lan, donk parapò a retisans ki genyen nan peyi an pou sitwayen yo kontribye an jeneral, e parapò a ansanm de difikilte ti meri sa yo genyen, li t ap difisil menm ke w fè mobilizasyon fiskal, donk pou ou menm de manyè otonòm, de manyè otonòm sou plan du point de vue financier pou yo ta jere tèt yo. Wè, donk fon kominal yo la, lalwa di men jan, men ki moun ki pou depanse yo, alòske Leta santral lan, le ministère de la planification, angaje l nan yon lojik de dilatwa. Chèche ranfòse minisipalite yo kòm pi bon zouti pou remete peyi a sou ray, se prensipal revandikasyon pwotestatè yo ki rete mize sou deblokaj fon kominal yo. Ranfòseman minisipalite yo se ranfòseman Leta. Se ranfòseman Leta, n al nan tout peyi yo nou wè yo, nou wè ki wòl preponderan ke minisipalite yo, pouvwa lokal yo jwe. Donk, tanke n pa ranfòse minisipalite yo, pouvwa lokal lan p ap, gouvènans lokal lan p ap ranfòse e an jeneral gouvènman peyi an tou, Leta peyi a ap toujou fèb. Fon sa a la e selon lalwa, fon sa a te dwe jere avèk kolektivite teritoryal lan apati de mizanplas diferan ògàn kolektivite teritoryal yo. E depi lwa, depi konstitisyon 1987 lan jiskaprezan, diferant asanble, diferant ògàn kolektivite teritoryal lan jiskaprezan, nou pa janm mete yo sou pye. Lajan sa a ki se Fonds de gestion et de développement des collectivités territoriales, FGDCT, ap jere pa le ministère de l'Intérieur et le ministre des Finances, en absence des collectivités territoriales pou yo ke fon sa a te jere. Li rete pou konnen antouka kisa palmantè pwason yo pral regle ak kòb sa a. Èske popilasyon ap janm kapab jwenn manje nan asyèt li tout bon vre? La ankò, se kesyon k ap poze nan moman kote pa gen anyen ki ko ateri nan katye popilè yo. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mèsi Blaise. E konsènan sibvansyon k al jwenn depite ak senatè yo, plizyè nan yo defile nan laprès pou di sa yo fè ak lajan, tankou senatè Nip lan, Fransner Demius, ki di lajan pa li an, li distribiye l bay.